Ki mesaj w ap voye bay bandi yo la menm? M ap mande bandi yo pou yo sispann pran zam nan men otorite yo paske lavi bandi pa long. M pa tande byen. M ap mande pou bandi yo sispann pran zam nan men otorite yo paske lavi yo pa long. Ok. Antre adann jodi men lanmò demen. Antre kisa? Antre adann jodi men lanmò demen. Ok. Paske se mal w ap fè. M ap mande pou tout bandi sispann pran zam nan men otorite paske lavi bandi pa long. Bon, jan nou wè l la, nèg sa yo soti di kote de Jeremi, maten an mwen entèsepte yo di kote de Daken. Yo soti Kabann, Jeremi. Ya, e nèg sa yo soti Kabarè, nèg yo te pral Jeremi. Se moun Kabarè yo ye, men yo prale Jeremi. Nou entèsepte yo, nou entèsepte yo di kote Daken. E pou le prezan la, n ap pran direksyon Miragwàn avèk yo. Nou gentan fin entèvyouwe yo, nou jwenn telefòn yo, nou jwenn anpil done sou yo. Donk, nou pral depoze yo nan komisarya de Miragwàn.